CARICOM! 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 Aba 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 CARICOM! Peyi nou, kite peyi n mache. Ok, nou vin la maten an, nou wè ekip la la, se yon sitting li ye. Sitting sa ap fèt, nou vin devan yon militan de vieille date ke peyi a konnen. Nou vin di l, jodi a, li devan fas nasyon an, devan fas listwa, pou ke li konnen pa genyen bagay ilegal manifesteman ke Mèt Caleb pral presize lan tout lwa peyi a pou pibliye lan jounal Le Moniteur. Nou tande gon koulèv 9 tèt, gon pakèt traktasyon k ap fèt pou vin pibliye l. Nou vin di Ronald, 1, li menm, li pa dwe gen pwoblèm lan. Li menm, kòm Ayisyen, li pa dwe pran lan kou sa a pou l pa bay peyi sa kou a. L ap ipoteke tèt li e biwo Leta. Se sa k fè nou vin la maten pou nou di, la pa pou CARICOM, se bagay Ayisyen li ye, e nou vin di non. Pa gen anyen ilegal k ap pibliye lan Le Moniteur. Ale. Bon, mesye dam, tande. Mwen, sa ki enpòtan pou mwen, se ba mesye Ronald Joseph avan m al livre mesaj la. Se mesye Senyè. Ann al ba li. Jenou. Men DG nou, fòk tout laprès wè DG. DG, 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 men mesaj la. DG nou vini pou n di ou. DG nou vini pou n di ou. Ou p ap pibliye, nou pa dakò, pèp ayisyen pa dakò. Pèp ayisyen pa dakò pou koulèv 7 tèt sa a al pibliye nan jounal ofisyèl peyi a. Se poutèt sa, men DG a, nou tout moun konnen DG a se yon nèg jiska dat ou pa ka repwoche l anyen nan peyi a, jiska dat DG a se yon moun, yon militan ki t ap batay. Se poutèt sa nou menm nou vini devan près nasyonal, nou vini pou n di DG a, silvouplè DG, silvouplè nou mande w de gras, rann peyi a sèvis sa a. Nou konnen w konn li trè trè byen. Blòk avoka mande w, tout estrikti ki la mande w, pinga ou aksepte pibliye nan yon jounal peyi a, Monitè, bagay CARICOM 7 tèt sa a ki gen plis ke 2 asasen ladan ki fè 9 moun. DG, peyi a nan men w. DG, listwa va di te gon DG. Men sa m di w, DG, pitit ou, pitit pitit ou, a gen pou pran nòt de sa ke w pral poze. DG, se sa nou di pou n fini. Mèsi. Nou p ap dakò! Nou p ap dakò! Nou p ap dakò! Avèk tout òganizasyon sosyal. Jodi a ou fas avèk listwa. Fòk jodi a ke nou retrase egzanp. Dabò konstitisyon ayisyèn nan pa rekonèt. Trè byen. E sa k fè jodi a tout pati politik sa yo la, Kopòl, Blòk dè zavoka, tout enstitisyon ki la, yo vini klè pou yo di w nou menm, jodi a, nou p ap pran sa nan men pèsòn moun. Afè kesyon 9 tèt la, ke nou mouri! Nou pa kapab! Men Caleb, gade la, gade la. Ou pa kapab, men Caleb. Mèsi anpil. Ou pa ta renmen tande w pran yon mo nan men DG a tou? DG, Ronald Saint Jean, ou pa gen yon mo pou laprès? Vwala, zanmi entènot, se Mèt Caleb Jean Baptiste ki debake devan Le Moniteur, ki twouve li nan komin Petyonvil pou yo pa pibliye nòt 7 manm lan, zanmi entènot. Manifestement ilegal, ou sou achaj responsabilite pèsonèl. DG peyi a nan men w, DG peyi a nan men w, DG peyi a nan men w, lanati, lanati, listwa, antanke istoryen. Se pa se rezon, jodi a la, ou wè nou pa gen militan ki vin la vin boule kawotchou. Paske nou konnen nou respekte antanke DG moun ou ye a. Se pou sa ou konnen ta ka gen anpil militan. Nou respekte ou, men nou vin di ou, atansyon, atansyon, pa pran presyon, pèp ayisyen nan men w, konsèy 7 tèt sa a, w ap pibliye la nan jounal ofisyèl. Mèsi. Ban m pale a zanmi m, mezanmi. Ban m fè yon foto a zanmi m, fè yon foto a zanmi m, men li, men li, mezanmi.